Bonswa ou bonjou tout moun, kòman nou ye? Sa depan de kilè ke w ap gade videyo sa. Donk, videyo sa se espesyalman pou moun ki te nan regilarizasyon 2021 an. E gen anpil moun ki rele m, yo di m, Paul, e mwen gen 1 an, plis ke prèske 2 zan depi m te fè regilarizasyon, mwen pa janm jwenn repons. Donk, mwen deside fè videyo sa pou m kapab ban nou plis limyè sou regilarizasyon 2021 an. E n ap envite w abòne avèk chanèl la, si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl la, ebyen n ap envite w abòne e pataje. Pa bliye kite yon like pou nou ki pral pèmèt nou avanse plis, epi pataje avèk zanmi, fanmi, d'une manière pou kominote ayisyèn nan kapab avanse. Kòman nou ye? Non m se Ernst Paul, byenveni sou chanèl nou an ki se Ayisyen Ini. Donk, nan videyo sa a, mwen pral montre w kijan ou kapab fè yon reklamasyon pou si ou te nan plan regilarizasyon an, ebyen ou poko janm jwenn repons jiska nos jours. Donk, si ou poko janm jwenn repons, ou te nan plan regilarizasyon 2021 an, ebyen videyo sa a se espesyalman pou ou. Donk, kisa ke ou pral fè? Mwen pral montre w san ke ou pa bezwen ekri SIAC, mwen pral montre w yon lòt fason ou kapab ekri enstitisyon an pou yo kapab ba ou yon repons, pou yo di w kisa ki pase avèk dosye w la. Donk, kisa ke w ap fè? W ap vini la sou Google. Ok, w ap vini la, w ap ekri Servicio Nacional de Migración. Ok, w ap klike sou li konsa. Epi w ap vini, w ap chwazi premyè opsyon an. Konsa. Ok, avan nou kontinye, pa bliye si w potko abòne avèk chanèl lan, ebyen pwofite fè sa, abòne avèk nou, d'une manière pou kapab jwenn videyo yo a chak fwa ke nou lage yo. Videyo sa yo pral montre w kijan ou kapab manipile rezo sosyo epi sitou paj Extranjería a pou kapab fè tout sòt de tramite ke ou ta renmen fè. Donk, w ap vini la, w ap wè agoch lan, adwat lan, di-je, w ap wè la di Atención en línea. Ok. Ban m voye ekran, ok. La, w ap vini, kote ki di Atención en línea, w ap fè klik konsa. Ok, lè w fè klik sou li konsa, epi w ap vini la, a goch lan, w ap wè kote ki di Nuevo ticket, nuevo ticket de ayuda. Ok, la, w ap vini la, w ap fè klik sou li konsa. Ok, lè w fè klik sou li, w ap vini la, w ap ekri egzanp email ou. Epi la, w ap mete non ou. Pa egzanp, Paul. Ok. Epi la, w ap vini la nan pati sa a, la, w ap mete rejyon, pa egzanp, Santiago. Ok. W ap vini la nan pati sa anba, la, e w ap chwazi tip de dokiman ke ou te fè demann lan. Donk, si se viza touris, ok, la li fè pati de viza touris tou, si se regilarizasyon 2021, si se estampado elektwonik ou gen pwoblèm pou ou pa jwenn li sou sistèm nan, si ou gen, ou te peye viza deja epi ou pa jwenn li sou sistèm nan, ebyen w ap vini la, w ap chwazi opsyon sa ki di estampado electrónico, w ap fè klik sou li konsa. Donk, nan sans sa, w ap vini la, oubyen rezidans tanporè, w ap fè klik konsa. Ok, epi apre, w ap vini la, e w ap seleksyone sa ki di solicitud de residencia temporal, pa egzanp. Kounye la, w ap di ki pwoblèm ke ou genyen. La, pwoblèm nan, se ke ou ka di cómo realizar el trámite. Si w ta bezwen konnen kòman pou fè tramite sa, ebyen, la, yo ap di w kòman pou fè l. Solicitud en calidad de dependiente extranjero en situación embarazada. Ebyen, la, n ap gade yon moun ki ansent, kote yon moun ansent kapab fè demann viza. Ok, si w ansent, ou Chili, ebyen, gen kote la ou kapab fè demann viza. La, Yo di w reunificación familiar desde exterior, ki vle di la, si w ta renmen konnen kòman pou w fè l, ou pa konn fè reyinifikasyon familyal la, ebyen, videyo sa deja pou ou. Donk, si se reyinifikasyon familyal, reunificación familiar dentro de Chile oubyen fuera de Chile, w ap fè klik konsa. Ok. La, w ap vini la, w ap ekri, e w ap mande kòman, o sea, ou kapab ekri saludo, egzanp, saludo, o me encantaría, me encantaría, por exemple, me encantaría saber cómo hacer el trámite de visa reunificación en reunificación fuera de Chile. Egzanp. Ok? Sa se yon egzanp ke li ye. Donk, nan Chile. Sa se yon egzanp ke li ye. Donk, reunificación. Ok. E, epi la, si w gen yon dokiman ke w ap voye ale, ebyen w ap klike la, l ap voye w sou galeri laptop ou pou kapab mete dokiman sila. Donk, ann retounen, nou pral chèche sèlman pou moun ki te fè demand regilarizasyon 2021 yo. Donk, w ap vini la, w fè klik, n ap chwazi sa ki di regularización 2021. Ok. Nou sonje gen anpil moun, m ap sonje ki toujou ekri m pou sa, yo te fè regilarizasyon an, yo pa janm jwenn repons. Donk, sa se pou nou espesyalman. Donk, apre sa, m ap fè yon videyo pou montre nou reyinifikasyon familyal lan. Si ou ta bezwen aprann fè l, kòman ou kapab mande èd sou rezo sila. Donk, w ap vini la, anba a, kounye la. Sonje la, se email ou, non ou, e rejyon kote ke w ap viv lan. Ou klike la, ou chwazi rejyon kote w ap viv lan. Si w ap viv Maule, ou Ñuble, Biobío, e Los Ríos, ebyen ou chwazi rejyon kote w ap viv lan. Donk, w ap vini la, kounye la, w ap chwazi, la nou gen de opsyon. Descargar estampado, pa egzanp, si ou peye deja, e yo di w li sòti, li poko sòti, oubyen ou ka di proceso de regularización. Ok, la ou di se proceso de regularización. Ok. Lè ou mete proceso de regularización, kounye la, yo di problema, ki pwoblèm ou gen? W ap vini nan ti flèch sa, w ap fè klik e w ap di en qué está mi trámite. La ou gentan mande extranjería nan ki eta trámite ou te fè a ye. Donk, kounye la, w ap ekri la pwoblèm ke ou genyen an, e ou te fè l, pa egzanp, ou kapab ekri saludo o el motivo de escribirle es lo siguiente. Ok, es lo siguiente. Egzanp. Paske m mal ekri l, ki fè l pa pran l, bon, m ap ekri l ankò, siguiente, lo siguiente, ok. La wi, es lo siguiente, ok. Desde hace, egzanp, hace más de un año, hice el trámite de regularización. Regularización. Y aún no tengo una respuesta sobre mi trámite. Sa se yon egzanp ke mwen bay. Donk, ou kapab ekri l nan manyè pa w. Donk, e la, se konsa. Pa egzanp, si ou ta bezwen mete yon ti ba la, kote ou di tonalite, ebyen ou vini la, wè, la, pou ou ka wè ou ekri vre tonalite la, epi ou mete lèt sa pli gwo, yon ti jan konsa, ok. Ou kapab fè l konsa, jisteman pou yo kapab wè ou ekri tonalite. Si ou ta vle ba l yon lòt koulè tou, ou kapab fè sa. Ok, ou kapab klike sou sa. Epi ou vini la, ou ekri, ou mete l ble, pa egzanp, tonalite. Wè, la, ou mete l la, konsa. Donk, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Donk, apre sa, si ou gen yon dokiman ou vle mete la, pa egzanp, dokiman yo te ba ou an, lè ou te fè tonalite a, w ap vini, w ap klike la, epi w ap voye l ale. Apre ou fin monte dokiman, w ap vini la, ou di non sou robot, apre sa w ap klike kote ki di enviar. Donk, nan 10 jou, yo ap ba ou yon repons kisa ki pase avèk dokiman sila. Donk, sa se yon lòt pati kote ou kapab ekri extranjeria san ke ou pa ale sou SIAC. La, li ankò pli fasil, mezanmi. E videyo sa yo, mwen panse yo pral ede nou anpil. E pa bliye abòne avèk chanèl lan e pataje videyo sa yo avèk yon zanmi, yon fanmi. Donk, pou tout moun kapab aprann, pou yo kapab gen konesans pou yo fè jan de pwosesis sa yo. Ok, la, nou gentan fini avèk trámite sa ki se pou regularizasyon 2021. Donk, kounye la, jan m sot di l lan, si se yon lòt pwosesis, pa egzanp, la ou genyen viza tanporè, viza definitif, si se pou viza definitif lan tou, ou kapab vini la, konsa, ok, w ap vini la, solicitud de residencia definitiva, w ap vini la, pa egzanp, oubyen si w gen pwoblèm avèk sètifika a, w ap vini la. La ou pral chwazi pwoblèm ke ou genyen an, se li menm ou pral seleksyone. Donk, si ou te peye tou, pa egzanp, anpil moun ki peye definitif yo, yo pa janm jwenn devolución de dinero, ki vle di yo pa janm remèt yo lajan an. Defwa yo fin peye rezidans lan, epi tou, yo ba yo yon tanporè, rès lajan an rete anba. Ann gade. Pa egzanp, si ka sa a se ka pa w lan, ebyen, w ap vini la, w ap seleksyone Metropolitan nan menm jan. Sonje nan premyè opsyon an se email ou, dezyèm nan se non ou. Egzanp, epi la, w ap vini, w ap chwazi, pa egzanp, definitif, rezidans definitif. Ok. La, w ap vini, w ap fè klik la. Ebyen, w ap desann kote ki di devolución de dinero la. Ok. W ap fè, w ap klike sou devolución de dinero. W ap fè klik konsa. Ok. W ap fè klik konsa. W ap vini la, li di pwoblèm. Ki pwoblèm? Rechazo de solicitud permanencia definitiva. Ki vle di la, ou di, yo te rechaza permanencia definitiva, yo ba ou yon viza. Ou klike sou li konsa, la se pwoblèm sa w gen. Kounye la, ou vin la, ou di, menm bagay la, yo te rechaza w, epi yo pa janm peye w. Epi w ap vini la, w ap chèche dokiman ke ou te peye a, w ap klike la. Nòmalman, ou klike sou sa konsa pou kapab monte dokiman. La, ou chwazi dokiman, ou monte l. Epi apre sa, w ap vini la, ou di no soy un robot. Epi apre, w ap vini la, w ap di enviar. Ok, sa se pou moun ki genyen pwoblèm devolución de dinero. Ki vle di m konnen anpil moun yo te poste pou definitif, epi apre sa, yo ba yo yon tanporè, epi kòb la toujou rete anndan extranjeria, yo pa janm remèt kòb sa. Donk, si nan ka pa w lan, se pwoblèm sa w gen, ebyen opsyon sa se pou ou. Ann ale pi devan, nou pral gade yon lòt ankò. Bon, pa bliye twa opsyon sa yo, w ap toujou chwazi yo, epi apre sa, w ap kontinye. La, yo di w ke necesita, kisa ke ou vle. W ap vini la, w ap di, pa egzanp, ou gen pwoblèm avèk yon viza tanporè ke ou te poste pou li. W ap vini la, ou fè klik konsa. Ok. La, w fè klik sou li konsa. Apre sa, w ap vini la kote ki di el trámite. Ki trámite ou te fè? W ap di, pa egzanp, ou di se te solicitud de yon viza tanporè. Ou fè klik sou li konsa. La, yo di w ki pwoblèm ke w genyen la. W ap vini la, w ap seleksyone pwoblèm nan. Pwoblèm nan di, kòman pou m fè demann yon viza tanporè? Oubyen, e solicitud calidad de dependiente oubyen extranjera en situación embarazada. La a, si yon moun, jan m toujou di l lan, si ou yon moun ansent, ou kapab fè demand viza paske ou ansent. Donk, la, yo kapab voye tout dokiman ki nesesè yo ba ou pou kapab wè yo. Oubyen reunificación familiar desde exterior, reyinifikasyon familyal deyò Chili. Si w gen pwoblèm sa, ebyen w ap vini la, epi w ap mete, w ap ekri la, pwoblèm ke w genyen, ou pa ka fè l, oubyen tèl bagay, ebyen w ap vini la, w ap klike sou li, apre sa ou di enviar. Tout sa yo se èd ke yo ye. Donk, kounye la, si w ta bezwen fè yon lòt ankò, ebyen w ap vini la, w chwazi pwoblèm ke w gen an. Si w gen pwoblèm multa, ebyen ou deja la. Si w gen pwoblèm rejis sivil, w ap seleksyone rejis sivil. La yo mande w ki pwoblèm ou gen, yo di w consult. Consulta, la w ap di pwoblèm nan se cédula renovasyon. Kòman ou kapab renouvle cédula w. Bon, la, si ou prè pou renouvle cédula, yo ap di w wi, yo ap reponn ou, ebyen w ap kapab fè sa. Pa bliye, yo ap reponn ou sou email sa ke ou mete la. Donk, bon, n ap kite ti videyo sa la pou n pa fè l twò long. Mwen panse nan yon lòt videyo, m ap kapab montre nou plis ke sa. Donk, mwen espere ke si w potko fè sa, e ou tonbe sou videyo sa pou la premyè fwa, ebyen ou deja abòne avèk nou, e pataje, kite yon kòmantè, epi like. E nan sans sa, w ap ede nou avanse. E pa bliye non m se Evens Paul. Mèsi bokou paske w te gade videyo a. N ap rewè nan yon lòt videyo.